Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Pou tout byenfè l yo anvè mwen. Pou tout byenfè l yo anvè. Pou tout byenfè l yo anvè mwen. Pou tout byenfè. Jezi t ap ansenye. Jesus was teaching. E pandan l ap ansenye, As he taught, yo prezante yon jèn gason devan l. They presented a young man before him. Yon jèn gason ki sanble A young man who seemed li ta dwe gen yon bèl avni. that he should have had a bright future, Men li te gen yon pwoblèm. But he had a problem. Se ke jèn gason sa a, The problem was that this young man, li pa t ni wè, he neither saw ni pale. or speak. Li pa wè. He could not see. Li pa pale. He could not speak. E rezon ki fè jèn gason sa pa ni wè, ni pale. The reason why this young man neither saw or speak Se paske te gen yon antite dèyè maladi a ki pa t vle l wè. is because there was an entity behind the sickness not allowing him to see or speak. Te gen yon antite dèyè maladi a ki pa t vle l tande. There was an entity behind the sickness not allowing him to hear. Labib di te genyen yon espri. The Bible says there was a spirit, Yon espri de sesite. A spirit of blindness, Ki te fè l pa t ka wè. Making him not see. Yon espri de midite. A spirit of muteness, Ki te fè l pa t ka pale. Making him not be able to speak. Lè yo mennen l devan Jezi, When they brought him to Jesus, imedyatman Jezi rann li kont immediately Jesus realized ke se pa t yon maladi ki te nòmal. That it was not a sickness that was normal. Jezi rann li kont Jesus realized ke se te ladvèsè. That it was the adversary. La maladie dans la Bible, Sickness in the Bible li pa janm atribiye a Bondye. Is never attributed to God. Li toujou atribiye a Satan le diable. It's always because of Satan the devil. C'est l'œuvre du diable. It's the work of the devil. La Bible dit Jésus allait de ville en ville, The Bible says Jesus went from city to city, faisant du bien doing good et guérissant tous ceux qui se trouvaient sous l'empire du diable. And healing all those who are under the stronghold of the devil. Li di guérissant tous ceux qui se trouvaient sous l'empire du diable. Healing everyone who was under the stronghold of the devil. Mentnan, lè tèks la di li geri, ou panse l pral di guérissait tous ceux qui étaient malades. When the text says he healed, you think that you would say he healed Men from olye all l di those who were guérissant sick. tous ceux qui étaient malades, But instead of saying healing all li those di who were sick, guérissant tous ceux qui étaient sous l'empire du it diable. says healing all those who are under the empire of the devil. En d'autres termes, la maladie est appelée l'empire du diable. In other words, sickness is called under the La empire of the maladie devil. est appelée le gouvernement du diable. Sickness is under the government of Satan. La The devil. maladie, c'est la gouvernance du diable. Satan is the government C'est la of the devil. domination du It's the diable. dominion of the devil. Li pa vin de Dieu. It doesn't come from God. Mais la bonne nouvelle, But the great news c'est que la Bible dit Jésus-Christ est venu is that the Bible says Jesus has come afin de détruire les œuvres du to diable. destroy the work of the devil. Hey, kansè pa zèv Bondye, li se zèv Satan. Cancer is not the work of the God. It's the Dyabèt work pa of the zèv devil. Bondye, li se zèv Satan. Diabetes is not of God, it's from Glaucoma Satan. pa zèv Bondye, li se zèv Satan. Glaucoma is not from God, it's from the Migrèn devil. pa zèv Bondye, li se zèv Satan. Migraine is not from God, it's from Men Labib Satan. di, le Fils de l'homme But the Bible says the Son of Man apparu dans le monde came into the world afin de détruire les œuvres du diable. to destroy the work of the Li devil. parèt nan mond sa He came into this pou world detwi les œuvres du diable. to destroy. destroy the works of the devil. E m deklare tout anpi dyab la ki manifeste pa la maladi nan lavi w. And I declare all the works of the devil that shows in your body. May God break it tonight. Tout kote ènmi an anchene w. Wherever the devil has you bound. Kèlkeswa maladi l itilize pou l anchene w. Whatever sickness he used to bind you. Se pou Bondye pete chenn sa. May God break that chain. Mwen di se pou Bondye pete chenn sa. May God break off that chain. Te gon fanm ki te malad pandan 18 an. There was a woman that was sick for 18 years. Epi Labib di l pa t ka leve. The Bible says she could not straighten herself. Epi Jezi di, And Jesus said, cette femme, this woman, le diable l'a enchaînée the devil had her pandan 18 an. bound for 18 years. Gen kèk fwa, There are times, anpil fwa, many times, kretyen nan legliz, there are Christians in church. Ah, Satan le diable Satan the devil, jwe anpil jwèt entèlijan he plays on your avèk kretyen. intelligence, on the Christians. Donk, gon seri de kretyen, There are certain Christians. Satan pa tèlman nwi yo nan domèn peche a. Satan doesn't bother with them as far as sin. Donk, cela veut dire, tantasyon pa yo, Satan pa mare yo avèk adiltè. Satan doesn't Li pa mare yo avèk pònografi. Not with pornography. Li pa mare yo avèk vòl. Or stealing. Donk, piske kretyen an pa nan adiltè, Since you're not in li pa nan pònografi, you're not in pornography, li pa nan vòl, you're not stealing, et cetera. Et cetera. Epi l santi Satan pa gen anpriz nan lavi. And you feel Satan does not have Tandis que Satan mare l avèk yon maladi. Yet you're bound in sickness. Epi Jezi rele chenn maladi a tou chenn du diable. Jesus calls that chains La Bible di konsa, cette femme, The Bible says that woman, Satan la tenait liée. Satan had her bound. Donk, cela veut dire, So that means, gen moun ki gen dwa p ap viv nan peche, there are people who are not living in sin, men ki mare par le diable, menm jan avèk yon moun k ap viv nan peche. That are tied in sickness, just Li pa mare avèk le péché, You're not tied up to sin, men l mare l atravè la maladie. But he ties them Mwen di depi se chenn maladi ki nan lavi w aswè a, se pou yo tonbe. Every chain of sickness tonight will be broken. Se pou yo tonbe. May they fall. Se pou yo tonbe. May they fall. Se pou yo tonbe. They will fall. Donk, anpil kretyen, Satan pa sèvitè sou yo. There are many people, that Christians, that Satan doesn't have you bound. Donk, piske moun nan pa viv nan adiltè, Since you're not living in adultery, li pa viv nan vòl, you're not stealing, li pa viv nan, kòman di, pònografi, you're not living in pornography or so. Epi li di konsa, m pa gen chenn dyab la nan lavi m. I'm not in chains of the devil in my life. Epi ènmi an mare w avèk yon sik. And the Satan Li mare w avèk yon tansyon. Or high blood Li mare w avèk yon kansè. Ties you up with cancer. Li mare w avèk yon doulè nan do. Epi gon pakèt bèl travay ou ta renmen al fè pou Bondye. There's a lot of good work Epi l mare w yon kote. And he has you Ou ta renmen al nan misyon. Ou ta renmen kanpe sou pye w pou fè ministè. Ou ta renmen al ganye dèzam. Men mouvman w limite. Mouvman w limite. Epi enpak ou ta dwe fè a, ou pa rive fè l paske l mare w. Men m di aswè a ankò, kèlkeswa chenn ke dyab la mare w avè l, se pou l pete. Pou l pete. Se pou l pete. Se pou l pete. O non de Jezi. Ou menm ki mare avèk yon chenn pa ka fè pitit. Mwen deklare aswè a, se pou l pete. Se pou l pete. Se pou l pete. Pitit sa w bezwen goumen pou li. Pitit sa Bondye vle ba ou a, ou bezwen goumen pou li. Paske Satan rann li kont, ti nonm sa pral terib nan lapriyè. Li pral terib nan lapawòl. Li pral terib nan levanjil. Epi dyab la pa dakò pou l wè l, pou l wè lejou. Aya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 y. Dyab la pè timoun ki gen potansyèl. Dyab la pè timoun ki gen avni. Ou pa wè lè Moyiz te fèt, dyab la te fè elimine tout timoun pou l te touye Moyiz. Lè Jezi te fèt, li te fè elimine tout ti jèn gason de 2 zan ou mwens pou l te ka elimine Jezi. Paske Jezi te gon avni. Jezi te gon potansyèl. Donk, lòske ènmi an rann ou kont, rann li kont ke pitit ou yo, yo gen potansyèl, depi nan vant l ap atake yo. Donk, gen kèk nan nou la, chak fwa w ansent, epi w pa ka kenbe timoun nan, epi timoun nan ap tonbe, oubyen w ap pran konplikasyon, paske ènmi an pa vle pou ba l yon ninja nan levanjil, yon ninja k ap ba l pwoblèm. Donk, l ap wè si l ta bouche l. Men aswè a, mwen deklare, depi se chenn sterilite, se pou l pete. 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 O non de Jezi. In Jesus' name. Jèn ti gason sa, This young man, yo pote l devan Jezi. They brought him to Li pa ka ni wè, He could not see. Epi li pa ka tande. And he could not hear. Epi Jezi wè se l'œuvre du diable. Jesus saw it was the work of the devil. Alelouya. Pa janm trete maladi kòm ènmi. Never treat sickness as Toujou trete maladi kòm l'œuvre du diable. Always treat it as the work of the devil. Pa janm fè zanmi ak maladi. Never be friends with sickness. Pa janm pase tèt ou, pa janm pase men w sou tèt maladi. Never play Mwen menm avè w nou fè de. You and I, Nou mare sosis nou ansanm. We join together. M ap rayi w. I will hate you. M ap rayi w. I will hate you. Jis nan dènye segonn, nan dènye minit. Until. Until the last M ap second and rayi w. minute, I will hate M ap you. rayi w. I will hate M ap you. toujou preche kont, m ap toujou priye kont ou. I will pray M ap against toujou you. chase w. I will cast you Paske out. se l'œuvre du Because diable. you're the work Si w of the konprann sa m di a, devil. di If you glwa. understood, say glory. Jezi rann li kont se l'œuvre du diable. Jesus realized it was La Bib the work di of the devil. chase espri de cécité a. He rebuked the spirit of Apre sa, blindness. chase espri de midite a. And then he cast out the Epi spirit of muteness. soudènman, And suddenly, epi soudènman, suddenly, nèg ki pa t ka wè a, the man who wè. couldn't see, he could see. Soudènman. Suddenly, Di m soudènman. Say suddenly. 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 Ke Bondye ba w yon mirak souden May aswè a. God give you a sudden Di miracle ke Bondye tonight. ba w yon mirak souden May aswè a. God give you a sudden Ke miracle Bondye tonight. chanje yon bagay soudènman May God aswè a. change something suddenly Ke Bondye tonight. chanje fizi w depòl soudènman May aswè a. God change your Ke Bondye chanje sitiyasyon May God soudènman. change your Soudènman. future suddenly. Soudènman. Suddenly. Pandan w nan sal la. While you're in this house. Soudènman. Suddenly. Se pou w santi w anfòm. May you feel good. Pandan w ap gade m la. While you're watching me. Soudènman. Suddenly. Se pou w wè doulè May ale. you see the pain gone. Soudènman. Suddenly. Se pou w wè tèt fè mal la May fè you see wout the li. headache go. Soudènman. Suddenly. Se pou w wè gen fòs nan pye. You will have strength in your legs. Soudènman. Suddenly. Se pou w wè gen fòs nan May men. you have strength in your arms. Soudènman. Suddenly. Karabatakata. Soudènman. Suddenly. Soudènman. Suddenly. Soudènman. Suddenly. Sa k te la pandan 20 an. It was L ap there 20 pati years. aswè a. It will leave tonight. Soudènman. Suddenly. Sa k te la pandan 3 What was an. there for 3 L ap years. pati It aswè will a. leave tonight. Soudènman. Suddenly. Sa doktè te di k pa t ap janm geri a. Doctors say will never be M di healed l ap of. geri aswè I a. say you'll be healed tonight. Soudènman. Suddenly. Soudènman. Suddenly. Soudènman. Suddenly. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Soudènman. Suddenly. Nonm nan kòmanse pale. The man started to speak. Epi l wè. And he saw. Epi ipokrit ki te la yo. And the hypocrites who were there. Yeah. Ipokrit ki te la yo. The hypocrites who were there. Bezwen konnen nan mond sa toujou gen ipokrit. You need to know there are hypocrites around you. Men pa prete atansyon a vwa yo. Don't pay attention to their voices. Epi mesye yo di. And the men said, Mesye Farizyen yo di. The Pharisees said, Jezi. Jesus. Sa k fè l ap chase, sa k fè l chase demon sa yo. The reason why he cast out these demons. Yo pa ka nye ke mirak la fèt. They don't want, they can't deny the miracle happened. Donk si te gen dout, If there were doubts, yo t ap di se pa vre. They would have said it's Yo t ap not di se true. konplo They would Jezi have said mare. Jesus Yo t ap di plotted. se peye Jezi peye yon They moun would pou fè have said spektak. Jesus paid Men people kòm to se show devan l, off. But since it depi happened misye before piti, them, yo konnen l pa t pale. They knew he could not speak from he was young. They knew he couldn't see from the young age. They could not say the miracle was not true. Donk, piske yo pa ka nye mirak la, Since they couldn't deny the miracle, ebyen, yo chanje sous mirak la. They changed the source of the miracle. Ebyen, yo di konsa, se par la puissance de Belzébul They say it's by the power of Beelzebub ke l fè mirak sa. that Jesus did these Se miracles. par la puissance de It is the Belzébul. power of the Beelzebub. Se malere, chers amis, It's unfortunate, pou wè ke beloved, menm nan levanjil, to see even in the gospel, anpil moun gen mantalite farizyen. Many people have the same Pharisee Anpil Ayisyen gen mentality. mantalite A lot of farizyen. Haitians have the Pharisee mentality. Se yon bagay ki biza. It's quite bizarre Ke nou fè Satan plis kredi ke Bondye. That we give Satan more credit than we give Se yon bagay God. ki biza. It's quite bizarre. Nou kwè plis nan pouvwa Satan ke pouvwa We Bondye. trust more in the power of Satan than God's Si yon moun power. te avèg, If someone was blind, epi li al lakay yon bòkò, li wè. And you went to a witch doctor and could see, hey, Menm moun ki nan legliz. Even people Ti that nèg go sa to se yon church, gwo bòkò. they say he's a powerful Se gwo witch doctor. bòkò. Powerful witch doctor. Donk, yo kwè ke bòkò a ka fè. They believe the witch doctor could do it. Men si moun sa di konsa, m pa t kapab wè byen. But if the person said I couldn't see well, Epi m vin nan prezans Bondye. And I went to God's Yon presence, pawòl ki pwononse. A word was Epi m wè, pronounced, and I could see, m tande, I could hear, m mache. I walk. Ah, depi moun nan di te legliz li If fè, he says he went to church, bluff, oh, he's bluffing. Bluff. He's bluffing. Sa se pastè k peye moun. Oh, pastor paid the Konplo yo person. fè. They plotted. Nan may ou. Oh, it's in your Se pa mind. vre. It's not true. Donk, jeneralman, So generally, lè yo di yon bòkò fè yon bagay, when they say witch doctor did Ayisyen kwè. something, Haitians believe. Lè yo di l fèt nan peristil, When they say it's done in a yo voodoo kwè. shrine, they believe. Men lè yo di l fèt dans la maison When de they Dieu, say yo pa it's vle done in kwè. the house of God, they don't Donk, believe. finalman, yo kwè ke Satan gen plis pouvwa ke Bondye. Finally, they believe that Satan has more power than God. Say, fall, devil. Say, devil, you're a liar. Tonbe dyab. Devil, you're a liar. Tonbe dyab. You're a liar. Yeah. Tout mirak ke dyab ka fè, Bondye ka fè 10 000 fwa pi plis. All the miracles Satan can do, God can do it 10 million times more. Mwen di tout mirak ke dyab ka fè, Bondye ka fè 10 000 fwa pi plis. Whatever miracles that Satan can do, God can do 10,000 more. Paske ti bout pouvwa misye gen nan men l lan, se Letènèl ki ba li. The little power that Satan has, God gave it to him. E lè lisans li ekspire, And when his license is expired, Jezi ap detwi l avèk le souffle de sa bouche. Jesus will destroy him just with the breath of his mouth. Say glory. Yeah. Ayisyen, lè yon mirak fèt dans la présence de Dieu. When the miracle is done in the presence of God, the first thing Haitians say, it's not true. Kounye a, si yo pa ka nye, If they can't deny it, si bagay la frèt vre, if it happened for real, it's someone they knew, who is tangible, li palpab, li fèt devan je yo. It's done before them. Epi moun nan di, ah, m t ale nan nuit de Shekinah. They say, I went to Shekinah night. Ah, epi men sa Bondye fè. And here's what God did. Men se yon moun yo konnen. But it's someone they knew. Yo pa ka nye l. They can't deny it. Ah, yo di pastè sa nan dyab. They say that pastor, he's in the witchcraft. Yeah, pastè sa nan dyab. He's in witchcraft. Pastè sa se mason. He's a mason, Freemason. Konbyen dyab? Fall, devil. Konbyen dyab? Devil, you're a liar. Gon Letènèl ki pi fò pase dyab. There's a God that is mightier than the devil. Gon Letènèl ki pi fò pase Satan. There's a God that is mightier than Satan. Gon Letènèl ki pi fò pase puissance des ténèbres. There's a God that's more powerful than the spirit of darkness. C'est pourquoi il lui a donné un nom au-dessus de tout nom. That's why he has given a name above all names. Afin qu'au nom de Jésus, that at the name of tout genou fléchisse. Jesus, all knee will bow. Dans les cieux, in heaven, sur la terre, on the earth, sous la terre. And under the earth. Yo di sa, yo di Jezi. They said, Jesus. Farizyen yo di, The Pharisees said, se dyab Jezi ap sèvi. Jesus was serving the devil. Ou wè kote yo rive? You see how far they went? Yo di se dyab Jezi ap sèvi. They say Jesus was serving the devil. Yo di se pa Belzébul, They said it's not Beelzebub, le prince des démons. The prince of the demons. Se yon pwen Jezi pran. Jesus got some points from the devil. Yo di se yon pwen Jezi pran. It's like Jesus got the points from the devil. Se nan dyab li t ale. He went to witchcraft Pou l kapab fè mirak la. to do these miracles. Epi Jezi poze yon kesyon. And Jesus asked them a question. Jezi di, suiv mwen byen. He says, follow. Jezi di, le royaume de Satan li byen òganize. He says Satan's kingdom is very well organized. Men li di tout wayòm But all kingdoms, he said, ki ap goumen kont tèt li, that is divided, li pa ka kanpe, wayòm nan ap detwi. cannot stand. It will be destroyed. Sepandan, wayòm Satan rete la toujou. Yet Satan's kingdom still remains. Donk, si Satan ap chase Satan, So if Satan is rebuking Satan, comment se fait-il que wayòm sa la toujou? How is it that this kingdom still remains? Donk, agiman w lan pa fè sans. So your argument is faulty. Paske wayòm nan ta dwe kraze tèt li deja. Because the kingdom should have divided amongst itself. Paske l pa t ap kapab rete. Because it could not subsist. Epi Jezi di yon bagay. But Jesus said this. Epi Jezi di, Jesus said, Mais si je chasse les démons But if I rebuke the demons par l'Esprit de Dieu, by the Spirit of God, alors le royaume est venu vers vous. Then the kingdom has come upon you. Si je chasse les démons If I cast out demons par l'Esprit de Dieu, by the Spirit of God, sa vle di gouvènman syèl la desann. God's kingdom has come down. Ay, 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 ay. Si je chasse les démons If I rebuke par the demons l'Esprit de Dieu, by the Spirit of God, wayòm nan desann. The kingdom has come down. Gouvènman syèl la desann. Heaven's kingdom came down. Gouvènman papa desann. The Father's Paske lè gouvènman Jezi desann, When Jesus' government maladi vole gagè. Sickness leaves. Lè gouvènman Jezi desann, dyabèt vole gagè. Diabetes leaves. Lè gouvènman Jezi desann, maladi je vole gagè. Lè gouvènman Jezi desann, maladi do vole gagè. Lè gouvènman Jezi desann, maladi doktè di pa ka geri. Doctor says you can't be freed of. Yo bay talon yo o non de Jezi. They leave in Mwen wè Jesus' gouvènman name. k ap desann nan lavi. I see the kingdom coming down in your life. Mwen wè gouvènman syèl la k ap ateri nan lavi. I see heaven kingdom Mwen wè coming down in your life. gouvènman syèl la k ap ateri nan kay ou. Mwen wè gouvènman syèl la k ap ateri nan sante ou. Mwen wè gouvènman syèl la k ap ateri sou pitit ou. I see it landing on your Moun ki children. dakò sa di glwa. If you agree, say glory. Sarabako shataka ya rabaya. E masoko rabadaya. Yakaroboko shatabaya. E robo satakaya. Arebelebo shataba. E rebo san. Ya mama mama. Hallelujah. Yes, yes, yes. Oh yeah. Aleluya. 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 Gouvènman syèl la desann. Aleluya. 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 Lonè, respè pou Wa dè wa. Yes. Aleluya. Aleluya. Yeah. Aleluya. Gouvènman syèl la desann. Okorabatakaya. Aleluya. Oh, aleluya. Aleluya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Tout men leve, bring up the keys. Alelouya. Bring up the keys. Alelouya. Oh yes. Alelouya. Gouvènman syèl la desann. Oh, alelouya. Oh yes. Alelouya. Oh, alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Come on, bring up the keys some more. Hallelujah. Alelouya. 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 Gouvènman syèl la desann. Oh yes, alelouya. Oh, alelouya. Oh yeah, alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Leve men w anlè, di alelouya. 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 Ale. Gouvènman, gouvènman. Gouvènman syèl la desann. Masako rebeti kede boshata. Alelouya. Oh, alelouya. Alelouya. Oh, alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Se pou pwisans Bondye anba yo pandan w ap chante. Alelouya. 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 Gouvènman, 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 gouvènman. Gouvènman syèl la. Li desann, wi la, li desann. Gade l desann, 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 gade l desann. Alelouya. Di alelouya, alelouya, alelouya. Oh, alelouya, alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Leve men w di alelouya. Alelouya. Di alelouya, alelouya. Ekorobo shatataya, roboko shata baba baba ya, rebata baba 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 shatata baya, rebo shinamako, kabakata baya, rebo shata baba ya, reba shinebo kataya, rubo shete, nekata bayo, ribata baba baba. Alelouya. Alelouya. Di alelouya. Ale. Eh, alelouya. Alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Oh, come on. Alelouya. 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 Avèk men ou leve, alelouya. Alelouya. Yes. Gouvènman syèl la desann. Oh, alelouya. Alelouya. Oh, alelouya. Di. Di alelouya, alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Ma, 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 ma. I feel the presence of God in this place. Santi prezans Bondye nan plas la. I feel the anointing of God. Santi onksyon de Dye. M pa kwè sa m santi a, si w santi l tou. I don't know if you feel what I feel. I say, I feel the anointing of God in this house. Mwen santi onksyon de Dye nan plas la. I feel the anointing of God. Mwen santi onksyon de Dye. The government of God is in this place. Gouvènman Bondye nan plas la. Si je chasse les démons If I rebuke the demons par l'Esprit de Dieu, by the Spirit of God, alors le royaume the kingdom est venu vers vous. has come to you. Si je chasse les démons If I rebuke demons par l'Esprit de by Dieu, the Spirit of God, alors then gouvènman syèl la God's government desann vin jwenn has come down to you. Gouvènman syèl la Heaven's kingdom desann. has come down. Chak maladi ki geri Every sickness that's se yon healed manifestasyon is a manifestation du gouvernement céleste. of God's heaven. Chak avèg ki wè Every eye se yon that sees is a manifestasyon manifestation du gouvernement céleste. of heaven's kingdom. Hey, chak muet ki pale Every mute that se yon speaks manifestasyon is a manifestation du gouvernement céleste. of heaven's kingdom. Oh, na ma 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 reba shikete yada. Alelouya. Lonè, respè pou Wa dè wa. Ou kapab chita, ou kapab chita. Yeah, yeah. Alelouya. Ou kapab chita, ou kapab chita. You may be seated. Alelouya. Alelouya. Gouvènman syèl la desann. Alelouya. Ou kapab chita pou yon moman. You may be seated. Ale.